Coucou les amours, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Love's Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. Jodi an nou pote yon full videyo pou nou, yon full resèt kote ke nou pral prepare yon pla konplè. Jan nou kapab wè sa, mwen ap koupe yon vyann kochon e aprè mwen ap lave li ansanm avèk yon ti vinèg e mwen ap sizonnen li avèk epis ke mwen prepare. Sa pa fè twò lontan ke mwen pibliye yon videyo kote ke mwen te prepare yon epis, se li menm ke mwen pral itilize pou vyann kochon mwen an. E tout pandan videyo ap kontinye, nou ap wè tout sa mwen ap ajoute nan repa mwen pou jodi an. Sou chanèl Jenny Love's Kitchen nan, nou kapab jwenn anpil bèl videyo, anpil bèl resèt ki kapab enterese nou. Si nou poko vizite chanèl sa, nou poko jete yon koudèy sou videyo nou yo, ou kapab toujou fè sa tout pandan ou ap gade videyo sa. Yon fason pou kapab wè lòt videyo ki kapab enterese w. Nou gen anpil, anpil, anpil bèl resèt ki ap gou nan bouch ou e ke mwen kwè, mwen konnen ke nou ap renmen yo, guys. Pa bliye vizite chanèl la, al gade videyo ke mwen genyen yo. E si toutfwa ou gen kèk moun ki enterese ansanm avèk kwizin, nou kapab toujou pataje chanèl sa ansanm avèk li, yon fason pou l kapab wè chanèl la, l ap konn egzistans chanèl la, e li kapab vin fè pati fanmi sa a ki se fanmi Jenny Love's Kitchen, pou nou kapab prepare bon ti manje nou ansanm. Aprè mwen fin ajoute epis lan, mwen ap ajoute yon ti adobo ladan li. E se sèlman sa yo nou ap itilize. M ap mete yon ti origan ladan li tou. E pou fini, mwen ap ajoute yon ti paprika ladan li. Mwen ap byen byen melanje li e m ap kite li repoze pou yon ti tan. Nou kapab kite l fè tan ke nou vle, 30 minit, 1 è de tan, depan de lè nou pral fè manje. Si nou prepare l dabò, nou kapab kite l fè maksimòm de tan ke nou vle e pou l fè a, pou l kapab byen sizonnen, pou asid ka antre ladan, pou epis lan ka antre ladan. Konsa li kapab genyen pi bon gou. Ok, guys. Mwen pa ajoute sèl paske epis lan te deja gen sèl li. Donk, e si mwen ajoute sèl ankò, li kapab sale. Donk, mwen p ap mete sèl ladan. Apre sa, mwen mete yon pwalon cho e mwen ajoute yon ti lwil ladan li. Mwen pral ajoute vyann mwen yo ladan, mwen pral sote vyann yo ladan. E lè mwen fin ajoute yo, mwen ap jis kite yo. E mwen ap pase nan lòt preparasyon ki pou pla nou an jodi an. Mwen deja mete yon chodyè sou dife. Sa mwen pral fè, mwen pral ajoute yon ti lwil ladan li pou m kapab kuit yon diri avèk pwa kongo. Aprè lwil mwen byen cho, mwen ap sote epis mwen ladan li. E nou kapab wè ke epis lan, nou kapab itilize l ni nan diri nou, ni nan vyann ke nou ap fè. E se sa k fè mwen pa t mete anyen ladan li, mwen pa t mete ni magi, mwen sèlman blende epis mwen ansanm avèk sèl, e yon fason pou m te kapab itilize l nan tout sa m vle. Epi, si m t ap gen pou m ajoute lòt bagay, mwen t ap ajoute yo. Mwen ajoute yon ti sèl e mwen ap mete mwatye nan yon magi ladan li. E mwen ap brase li, m ap kite li pou pwa a kapab fri, pou l kapab pran gou sa mwen mete ladan yo. Kounye a nou pase pou vyann nan ankò. Mwen ap chanje yo bò kounye a, nou kapab wè yo kòmanse pran koulè. Donk m ap kite pou lòt pati an yo menm yo kapab pran koulè tou. Kounye a pwa nou sanse fin fri, nou pral ajoute dlo ladan li. Mwen gentan mete dlo an akote li, donk m ap annik vide li. Mwen mete seleri ladan ansanm avèk yon ti pèsi. Donk se ansanm avèk sa yo ke li pral bouyi. Si nou vle, nou kapab byen prepare bouke gani nou ansanm avèk ten, pèsi, e piman nou, tou sa. E mwen menm mwen pa t genyen tout bagay sa yo, donk mwen sèlman ajoute pèsi ansanm avèk seleri. Mwen pral kite li bouyi e nou ap pase nan vyann nan ankò. Mwen ap byen brase li. E si nou vle nou kapab rousi li, men pou mwen menm li pa t nesesè, donk mwen pa rousi l. Mwen genyen diven sa ansanm avèk mwen, 3 R, li rele tres R's. Donk, se li menm ke nou pral itilize kòm likid pou nou kapab fin kuit vyann nou an. Mwen ajoute diven an e mwen pral bese dife a yon fason pou li pa fini byen rapid e pou vyann nou an kapab kuit nan pwen ke li bezwen kuit la. Mwen ap kite l sou dife a fe ba pou anviwon 45 minit yon fason pou vyann nan li menm li kapab kuit. N ap ba l tan pou l kapab kuit, nou pa oblije nan dekouvri l detanzantan pou nou kapab veye l, nou kapab wè li ap bouyi a fe ba. E answit, dlo diri nou an gentan ap bouyi. Mwen te gentan lave diri an. Jan m te di nou, mwen p ap mete anpil diri. Se ti kras diri sa mwen ap kuit. Se pou 2 moun. Donk, se pa anpil. E se sa. Mwen fin ajoute diri an, mwen brase e mwen ap goute li pou m kapab konnen kisa li manke pou m kapab ajoute li ladan. Ok, m ap gade pou m wè si l gen sèl, si li gen sa li manke. Èske li bezwen yon bagay an plis? E aprè mwen ap kite li bouyi, mwen p ap kouvri l, paske lè nou kouvri diri, lè nou fèk mete l, li kapab moute, epi li sal recho nou. Donk nou dwe kite li fini dlo dabò avan ke nou kouvri l. Donk se sa. La mwen genyen koryann ansanm avèk mwen, mwen pral koupe pou m kapab ajoute nan diri an. Diri an sanse fini dlo. Donk mwen ap ajoute koryann ladan avèk yon ti piman dous e mwen ap ajoute yon ti bè ladan. Mwen pa konnen si nou menm jan ansanm avèk mwen, men mwen renmen ajoute bè nan diri ke mwen ap prepare paske bè an li bay yon bon ti gou, li ba li yon pren ki fè nou anvi manje plis lè nou ap manje e manje yo. Ok. E tou guys, si nou ta renmen wè lòt fason mwen kuit pwa kongo, nou kapab vizite chanèl la yon lòt fwa ankò, mwen ap raple nou sa. Mwen genyen lòt resèt diri pwa kongo, e nou kapab vizite l, pwa kongo fre, e si nou vle tou sòs pwa kongo fre tou, mwen genyen tout videyo sa yo sou chanèl la ki disponib. Nou kapab toujou vizite chanèl Jenny Loves Kitchen nan pou tout sa yo. Donk, kounye a mwen pral toufe diri an. M ap fin ajoute bè a e mwen ap retire seleri ke mwen te mete an ansanm avèk pèsi an. Mwen ap retire yo. Si nou vle, nou kapab toufe yo ansanm avè l, nou kapab toufe diri an ansanm avèk yo, men konsa tou li pa yon obligasyon pou nou kite yo. Ok? Donk, aprè mwen fin sanble diri an, mwen ap kouvri li, mwen ap kite li kuit. Li p ap pran anpil tan pou kuit paske nou wè ke mwen te mete yon bon kantite dlo ladan ki te kapab fè li kuit byen rapid. E donk, diri an p ap ni twò pat, ni twò grennen. Nou kapab toujou kite yon kòmantè pou mwen pou nou kapab di m kòman nou renmen manje diri, èske nou renmen lè l pat oubyen lè li kuit nòmal oubyen li kuit grennen oubyen li tankou grenn bal tou sa. Jan yo toujou di sa. Nou kapab toujou fè m konn sa. La mwen ap prepare kèk vejetal pou m kapab mete nan vyann nou an lè li fin kuit. Mwen pran zonyon, piman dou. Mwen ap kite yo tout selon fòm yo genyen an, mwen p ap koupe yo twò piti, men mwen koupe yo byen fen, an long, se konsa ke mwen ap kite yo, e pou kapab mete nan vyann nou an. Bon, aprè tan mwen te ba li an fin pase, mwen dekouvri li pou m kapab gade kòman sa ye. Mwen pral goute li pou m wè èske li nan pren ke mwen te vle li ye an, èske li byen kuit, pou m kapab ajoute lòt sa ke mwen te prepare pou li. Ok, nou kapab wè li manke likid. Mwen pral ajoute yon ti diven ladan ankò pou kapab fè sòs la. Ok. Guys, kite yon kòmantè pou mwen pou nou kapab di m kijan nou renmen manje vyann. Èske nou renmen lè li di, lè li byen kuit, e lè l fonn nan bouch nou, yon fwa ke nou mete l nan bouch nou? E di m, rakonte m. Kounye a mwen ap ajoute pwavon yo nan vyann nan. Mwen mete yo avan, nou konnen zonyon an li menm li, nou kapab kite l an dènye, jis lè nou pral retire l pou l pa twò kuit. Donk, se sa k fè mwen mete pwavon yo dabò. E mwen pral ajoute yon ti pèsi sèch ladan, e kòm kondiman. Mwen ajoute pèsi sèch. E tou. E aprè mwen fin kite l fè yon ti bouyi, mwen ajoute zonyon yo ladan li e mwen ajoute yon ti likid ladan li. Mwen ap ba l yon ti tan pou l kuit e se la ke nou rive nan fen e vyann lan. Nou fini ansanm avèk preparasyon vyann nou an. Kounye a nou pral prepare salad. Mwen deja koupe konkonb ansanm avèk zonyon. Kounye a mwen te deja lave tomat lan, mwen retire grenn yo ladan. Kounye a mwen ap koupe yo e m ap koupe yo tout an peti mòso e byen bèl. Apre sa, mwen ap ajoute frèz, rezen ansanm avèk pòm ladan li. M ap genyen pou m ajoute leti ladan li tou. Si nou vle guys, nou kapab ajoute yagout nan salad sa a. E li byen gou konsa, m ta renmen nou eseye l ansanm avèk yagout lan. E nou kapab manje l ansanm konsa si nou vle. E konsa tou nou kapab akonpanye l ansanm avèk diri blan. Depan de sa nou pral manje an, nou kapab akonpanye l ansanm avèk li. Ok guys. Donk, sa se preparasyon salad nou an. Nan ka pa m, mwen p ap ajoute yogout ladan, mwen ap kite l konsa. E wi guys, sa se rezilta resèt nou pou jodi an. Mwen ban nou yon pla konplè, yon repa konplè ki genyen tout bagay ladan, sèl ji an li pa genyen. Donk nou kapab toujou ajoute ji an pou nou menm. Ok guys? E se la ke mwen rive nan fen videyo an. Si n te renmen videyo sa, li te itil ou, li te enspire ou, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote. E si w poko abone ansanm avèk chanèl nou an, m ap envite w silvouplè abone ansanm avèk nou, ou p ap regrèt sa. E aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!